Sanwont. Ou wè lòt te rele Marcus, ou te rele Marcus ap ba l tripotay. N ap di o m te rankontre, o m t al nan kazino. Nou t al di m t al nan kazino, m t al rankontre a m t al rankontre a Brown nan. Nou panse sa t ap antre nan tèt li? Tout tripotay, tout zil sa lè nou te rele, nou te di l. Brown ou pa bezwen kouri. Tout zil sa lè nou te voye, nou te di l sa. Nou panse l t ap kite? Mwen menm m di nou sa, on nèg Sendomeng ka kite m. Malerèz, on nèg lòt bò pa ka kite m. E sa k fè w kouri desann nan twòp verite t ap sòti? M te desann wi. Twòp verite t ap sòti. Te love vre pitit. Marcus te renmen l vre. Fake love wi pitit. Marcus konnen manzè renmen mare moun. Men sa w konnen pase. Jenny, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay Jenny love. Mwen pa Jenny. Mwen pa Jenny. Ou konn sa pase ki fè Marcus pale konsa? Li konn manzè renmen mare gason. Li pè e sa fè l pale konsa pou manzè pa mare l. Li pa konnen l te mare Brown. Li mare nèg yo nan bòbòt li. Fè Brown rele mande si m te mare l. M te mare Brown. Ou te mare Brown machè. Ou te mare Brown ah. Epi Ayisyen wè de moun la ranje mari. Ou te mare Brown ah. Kot la. Tout se fake love. Tout se ba ah. Pa okipe nou. Ou pa konn mare tou? Jenny pa konn mare poukisa nou pral mare l? Non cheri, sa Nou pa konn mare? Non. Moun ki fèk ap moute ouvè kamera. Ou wè moun sa, moun sa, banm fè screenshot. Map fè screenshot moun sa ki jourem nan m kwèl zanmi avèm banm fè screenshot sa tann mwen. Bloke tout, depi yo joure w bloke tout. Ehe epi l zanmi avèm wi, li zanmi avèm map bloke li. Wi e pou l joure w menm paske l wè yon ti sina ou yon sanwont nou ye nou panse lè Marcus te moute fè jwe l ta bloke. Si gen pou ti sina. Do you nou ouvè kamera w M bloke manzè epi m fè screenshot la. Non, gon moun ki di m pou m desann live la, m pa bezwen desann. E dam sa, e yon konseye li ye? Ey kouz m pa renmen lè map fè sa depi map live nap relem nan non depi map live kounya map bloke nou m pa renmen sa ey li pa dim poum desann li pa gen pwoblèm poum rete tou sa pa pwoblèm li dim mèt rete. E te love vre. Madanm ou monte ou pa di anyen non. Banm voye la. Bonswa. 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 Cheri sa w gen w ap joure konsa piga w fè leson non. Mwen m kòmanse bon bon m di w depi yè swa m pa ka sipòte kou m non tèlman tèlman moun sa yo nève m yo nève m chak ton zen chak ton zen chak ton zen. M pa konn sak tap pale an m just moute m wè wap pale anpil piga w fè leson. Sa se bon moun bon moun sa bon wap nan pwoblèm tou. Bon antouka m pral ale, m pa konnen Jenny si wap rete mwen, mwen fini dat sa m pa nan pale avèl, m pa nan moute live li ankò. M pral bloke li. M bezwen m pale avèw. Ou bezwen? Enben nap pale lè n desann paske m pa vle pale a dam sa ankò. Ou pa bezwen. Poukisa w pap pale avèl la cheri? Manman rizèz la ki bay manman rizèz ki bay pou Suze an se konsa li je l chèch konsa. Men ke nou nou gen pou nou kwaze Suze. Nou gen pou nou kwaze e ou konn kisa m peze. Ala manzè ap menase m. Wi nou gen pou nou kwaze cheri. Nou gen pou nou kwaze cheri. Jenny ou twò piti tande. Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Kòm ou menm se manje kraze nan bouyon menm bagay la ke ou ye ansanm avèk Marcus. Lè Marcus bezwen tripotay li konn kote pou l rele. Lè ou bezwen tripotay ou konn kote pou w rele. Nou menm ni Marcus se de menm bagay ou ye tande. E m ap pare, m ap pare yon po kann avèk tout foumi pou Marcus pou m frape nan dan Marcus. Lè Marcus ap vin rele m pou l di m men kisa w fè lè l bezwen tripotay pou m ka fè l konn kisa n panse. Bon e sa, bon e sa, fò l fè nou sa paske. Bon e pa nou e sa nou fè pou n viv se sa nou fè pou n viv se sa nou fè pou n viv wi fò fò lè Marcus bezwen zen pou l rele nou e sa sèlman nou itil sa nou itil yo ankò e pou pa desann.